Bonjou, mwen retounen avèk yon lòt videyo kote mwen pral bay kèk konsèy pou moun k ap fenk fè chèn YouTube. Pou fè chèn YouTube, men gen de prensip ou dwe respekte. Mwen menm se pataje m ap pataje de enfòmasyon, enfòmasyon ke m konnen, sa Bondye fè m konnen mwen ka fè, m ap pataje l ansanm avèk nou. E m pral di nou kèlke, mwen pral di nou kèk bagay. M pral di nou 6 pwen k ap bon pou chèn YouTube nou. Ok. Premye pwen an, pa mete videyo moun moun fè sou chèn YouTube ou. Pa egzanp, Roody Roodboy lage yon videyo an kachèt. Videyo a rele an kachèt. Pa mete videyo sa sou chanèl YouTube ou. Paske depi w download videyo sa, w al mete l sou chanèl YouTube ou, YouTube ap gentan wè se videyo Roody Roodboy ou pran, ou mete sou chanèl ou. Lè sa, YouTube ap wè se vòlè w ap vòlè dwa dotè moun pou mete sou chanèl ou. YouTube ap swiv ou tèl yo klotire chèn pa w la. Lè m di w klotire a, y ap fèmen chanèl ou an. Menm si w te gen menm 100 videyo, menm si w te gen 1000 videyo, YouTube ap klotire l. Chanèl sa p ap egziste ankò. Ok. Dezyèm pwen an, moun k ap fè fim, k ap fè epizòd yo, pa egzanp Strong, MK, paske se nèg sa yo m ap swiv ki fè mwen ka kreye chanèl YouTube pa m. Chak moun ka fè chanèl YouTube pa yo yon lòt fason. Mwen menm menm, mwen just kreye chanèl YouTube pa m lan pou m bay de konsèy, pou m lage de videyo, pou m ka bay moun konsèy, men kijan pou fè sa, men kijan pou fè sa. Paske m ta renmen tout moun gen yon chanèl YouTube. Paske se pa sèl ay sou YouTube, ay gade epizòd, ay gade bèl videyo moun fè, ou menm tou ou ka fè l. Men, majorite moun pa konnen kijan yo kreye yon chèn YouTube. E yo pa konnen kijan pou yo ale sou chanèl YouTube la. E mwen menm m ap kreye tout posiblite pou m ka fè nou alèz avèk yon chanèl YouTube. M ap lage videyo len apre lòt. Chak jou m ap lage yon videyo pou m ka ban nou konsèy pou nou ka alèz avèk chanèl YouTube nou. Ok. Twazyèm pwen, gen yon pwogram ki rele monetizasyon. Monetizasyon an, sa se pwogram sa w ap pral kreye e m ap fè videyo a. M ap fè videyo a pou m ka montre nou monetizasyon an. Sa se yon pwogram n ap kreye ki fè YouTube ka peye nou. Mwen menm mwen poko resevwa kòb YouTube paske fòk ou gen 1000 abòne e fòk gen 4000 è. 4000 è a lè w divize l pa 24, nan yon jou li gen 24 èdtan. W ap divize 4000 è a pa 24, w ap gade konbyen jou pou gen 4000 è sa. Pou fè 4000 è sa, se videyo pou lage. Si videyo a 5 minit, 10 minit, 1 èdtan, lè sa, è sa ap konte nan pati monetizasyon an pou ka resevwa 4000 è a. Lè w fin resevwa 4000 è a, ou fin gen 1000 abòne, lè sa, w ap fin pase egzamen an, lè sa, YouTube pral kòmanse peye w. Men, menm kantite view ou te genyen an, si w te gen 10 000 view, 15 000 view, menm kantite view sa yo, se lè view sa yo rive nan 100 000 view, lè sa, YouTube ka voye yon chèk 100 dola ameriken pou ou. Mwen menm mwen p ap ban nou manti, mwen poko resevwa l. Mwen menm se lòt moun ki gen chèn YouTube ki ban m dè enfòmasyon. Nou menm si nou poko ka jwenn ki kote m jwenn enfòmasyon sa yo, se sou menm YouTube la. Mwen menm mwen fè l an kreyòl. Ameriken fè pa l an anglè, fransè fè pa l an fransè. Mwen menm se ayisyen, mwen fè pa m lan an kreyòl pou tout moun ka konprann. E lè m fè yon videyo, moun lan pa konprann, li ka just kite yon kòmantè anba videyo a. Depi l kite kòmantè anba videyo a, l ap gentan moute sou telefòn mwen, mwen menm, m ap tou bay moun nan repons, men kijan pou l fè l, men kijan pou l fè l. Pa gen rasis nan bay yo. Paske lòt peyi ap pataje, nou menm Ayisyen, si nou te renmen pataje, nou t ap gentan rive lwen. Ayisyen an gen yon sistèm, mwen menm se Ayisyen m ye. Ayisyen an gen yon sistèm, depi l konnen yon bagay, li ka fè yon bagay, li pa vle yon lòt moun fè l. Mwen menm, mwen pa konsa. Se poutèt sa m ap di nou sipòte m, toujou abòne, si nou te gentan abòne avèk chanèl la, al di zanmi nou, fanmi, tout moun ki gen yon telefòn ki ka pran yon chanèl YouTube, al esplike yo kisa ki YouTube la, fè l vin gade videyo m lan an kreyòl pou nou ka wè kisa ki YouTube la. Gen de moun ki gen anpil talan, gen de moun ki atis, yo gen anpil talan, yo gen bèl vwa, yo ka fè mizik. E yo gen nan yo ki fè mizik deja. Men yo pa ka kreye yon chanèl YouTube pou yo mete videyo oswa mizik yo. M ap montre nou tout bagay e sa nou mande m mwen pa ka fè, m ap al chèche dè enfòmasyon pou m ka fè l pou nou an kreyòl. Ok. Katriyèm pwen an. YouTube, monetizasyon an, depi w fin aktive monetizasyon an, menm si w poko aktive monetizasyon an, fòk ou pa mete videyo sèks. Lè m di w videyo sèks la, videyo moun k ap fè bagay kouwè pòno, pa mete videyo sa yo sou chanèl YouTube ou. Paske depi w mete l la menm ou mete l, YouTube ap gentan wè, depi w aktive monetizasyon an, chèn YouTube ou tou klotire. Depi yo di w klotire, menm si w al tape non ou te mete videyo, menm si w te gen 1000 videyo w al tape, ou p ap wè youn. YouTube efase paj sa nèt e ou p ap janm ka genyen yon chanèl YouTube ankò. Lè m di w p ap janm ka genyen chanèl YouTube la, ou p ap janm ka kreye yon lòt chanèl YouTube. Paske depi w al kreye yon lòt chanèl YouTube, YouTube ap gentan wè, men tèl moun, men tèl moun. Bon, m pa konnen kijan yo gentan fè konnen. Y ap gentan di w men tèl moun, men tèl moun, yo klotire l. Chak sa w fè, yo klotire l. Sa se konsa YouTube la ye. Ok. Senkyèm pwen an, pa mete minyati. Minyati a, se pa egzanp, ok, mwen pral montre nou kisa ki minyati. Minyati an se lè, pa egzanp, mwen mete comment changer le nom de la chaîne YouTube. Minyati a, pa egzanp, sa se yon minyati, changer de nom sur YouTube. Kòman ou kapab chanje non sou YouTube? Minyati sa pa nan videyo a. Minyati sa pa nan videyo a. Pa egzanp, se si w ap mete, pa egzanp mwen mete comment changer le nom de la chaîne YouTube. Mwen al mete, m pa mete changer de nom de la chaîne YouTube pou minyati an. Depi m al mete yon foto yon moun ki touteni, moun ki pa gen rad sou lo, moun ki pa mete sou, gen rad sou li menm. Pa egzanp, foto sa mwen mete nan pwofil la, moun nan gen yon rad sou li, menm si tout kwis li parèt, li gen yon rad sou li. Men depi m al mete yon foto, moun nan pa gen rad sou li, moun nan touteni, YouTube ap klotire chèn nan. Y ap voye yon avètisman pou avan, pa kont Gmail ou, bwat mesaj ou, paske tout sa k ap pase, tout sa w pa fè byen, y ap voye yon mesaj sou kont Gmail ou. Depi w pa tande, ou pa efase l, chanèl ou ap klotire. M ap ban nou yon lòt egzanp ankò. Lè w ap fè yon lòt, lè w ap fè yon videyo. Pa egzanp, mwen menm k ap fè videyo sa, si gen yon moto, yon taksi k ap pase avèk yon mizik, kenenpòt mizik, depi se pa mwen menm ki kreye mizik lan, depi moto ap pase avèk mizik lan, m ap just poz videyo a, lè mizik lan fin pase, lè sa m ap play videyo a pou m ka pale. Men depi gen son mizik la, se pa mwen menm ki te fè l, YouTube ap gentan make w. Depi w fè twòp fot, chanèl ou klotire. Enben, se konsèy sa mwen te pote pou nou jodi a. E mwen kwè n ap tande konsèy mwen, paske m ap pote tout sa ki bon pou nou, pou moun k ap fenk kreye chanèl YouTube. E m ta renmen tout moun ki gen yon telefòn nan peyi a gen yon chanèl YouTube. Malgre yo pa konnen kisa ki YouTube la, men ou menm k ap gade videyo sa, al bay lòt zanmi w gade videyo sa, e fè yo pataje l, fè yo abòne l, fè yo ban m yon like, demontre ke m ap travay pou nou. E yon moun ki ta renmen gen yon chanèl YouTube, mwen p ap pran lajan nan men nou. Paske si mwen gen konesans lan pou m fè chanèl YouTube, fòk mwen pataje l. Paske tout nasyon pataje l, poukisa se nou menm Ayisyen ki pa ka pataje? Mwen menm m ap pataje l, tout sa m genyen m ap pataje l sou chanèl YouTube mwen pou tout moun ka fè l. E majorite moun nan peyi a gen gwo telefòn nan men yo, gen bèl ti medam, Bon ti gason, nou gen gwo telefòn nan men nou, nou ka fè ti vide nou lage sou YouTube. Sèlman pa mete videyo lòt moun fè, pa mete mizik lòt moun fè. Depi se nou menm ki kreye afè nou, alèz nou ka mete l. Pa mete lòt afè moun fè sou paj nou. Kwè mwen menm, si yon moun gen yon videyo, li poko gen yon kont YouTube, m ap plis kreye chèn YouTube la pou li, olye m al pran videyo l mete sou paj pa m. Paske se pa mwen menm ki fè l. Mwen vle mete tout sa m ap mete yo, se mwen menm ki fè yo. Mwen mete yo sou chanèl YouTube mwen. Se konsèy sa mwen te ka pote pou nou jodi a e mwen kwè n ap pataje l pou tout moun ka tande konsèy yo e si nou ta renmen fè yon chanèl YouTube nou mèt kontakte m kite yon mesaj ban m yon like epi abòne avèk chanèl la. Mèsi.